manman w, si tranbleman de tè pa t gentan kouri avèk fèy krèk manman w, bèl koulangèt manman w ankò. E m ka pale avèk pòt tèt ou, koko santi, m ka kanzo w la a. Madivinèz retrete, manman chawony. Ban m pale avè w koko kaka, koko dyare, koko vomisman chen karaktè kochon repitasyon latrin. Ban m pale avè w bouzen sal, bouzen santi, koko piyay, groupiz, tout nèg fin konyen w. Ok? Ou wè de kesyon kòmsi m ta ka di w gon pakèt bouzen nan Facebook se groupiz yo ye. Menm moun ki anba live Geraldine yo, menm moun ki fanatik Geraldine yo, se menm moun sa yo ki fanatik Pè Jojo, se menm moun sa yo ki fanatik Reginald Calvaire, se menm moun sa yo ki fanatik Gwo Siwo, se menm moun sa yo ki fanatik Ralph, se menm moun sa yo ki fanatik Mendel, se menm moun sa yo ki fanatik Tory, se menm moun sa yo ki fanatik Nerline, se menm moun sa yo ki fanatik, anfen. Depi se moun ki sou Facebook la. Mwen menm mwen pa vin la nan Facebook epi bouzen an ekri oh m gen foli fè hit. Non bouzen santi. Non bouzen chawony. Non ti kalanbè. Non ti kaka santi. Non latrin kaka. Non koko larim. Koko sinizit. Koko sous pyant. Ok. Non koko bwat chèn. M pa gen foli atis. Lè m te fè papa m jalou avèk Dezirab, kote Gazzman Couleur, yon seri de gwo atis, Kenny Demang, a lepòk de 509, te ladan l. Mwen jwe avèk yon pakèt gwo atis. Fèk parèt mwen wi, m te gen 26 an daj, an ka ke w pa t konnen. Gade yon bèl gason konsa, gade figi m. M fèt 7 fevriye 1974, m gen 45 an. Yes mwen dil, m gen 45 ans, anpil ayisyen pè bay laj yo, m gen 45 ans, I'm 45 years of age, bitch, m gen 45 ans, koulangyèt manman w, m fèt 7, 7 fevriye k sot pase la fè m 45 ans, gen anpil atis ayisyen k pa ka fè sa m fè a la, yap pè bay laj yo, epi pifò sou fo papye tou, epi m dil ak gen 45 ans, gad yon ti gason 45 ans, voye je w, humm, I'm handsome right? Am I not? Humm. Si m twouve m bèl pou 45 an nan, ban m yon pakèt kè, ban m kè, ban m kè mezanmi, ban m kè. Fè m kado kè a mezanmi. Si m twouve m bèl pou 45 an daj mwen an, ban m kè, ban m kè, ban m kè, ban m kè, ban m kè non mezanmi, ban m kè. Ban m kè, ban m thumbs up la, ban m kè. Yes, many. Humm. Ban m kè non mezanmi, ban m kè. Se pa tande zen, ban m kè, e pa zen m vin fè la. M vin kaka nan koko yon bouzen chawony, 45 an daj nan bounda m. Ban m kè non mezanmi, ban m kè. Ban m kè non mezanmi. Bay, bay kredi. Give credit when motherfucking credit is due. Shit! E la nou ale fè a. Ok? M ap salye King Maya de Chachou Boys. Epi k ap fè anpil bèl travay. Yes, King Maya, anpil respè cheri. M ap salye Sidney zanmi pa m Julien, ou konprann? Geraldson, ou konprann? Anpil respè cheri. Ou konprann? Yeah. Mwen menm Stanley Boko, m s on nèg, m konyen anpil madan marye, m p ap lonmen non yo, men m konyen anpil madan marye. Anpil fwa nou wè bagay sou mwen, e pa mwen k achte yo. Se kòb bouzen yo pran nan men mawozo yo pou yo vin teke atis la. Mwen di nou sa deja, atis ayisyen pa gen lajan. Ou ka chwazi pou konyen avèk atis ayisyen an. Ou ka chwazi pou konyen avè l. Ou ka chwazi pou konyen avèk yon atis. Men si w konprann ou pral konyen avèk atis la, paske w dèyè kòb ou kaka sal koko w. Ok? Tonton Bicha di l nan plizyè entèvyou, e s on atis ke m renmen anpil, s on komedyen ke m renmen anpil, Depi m konnen m potko nan bagay moun ok pwoblèm ayisyen genyen yo pa vle respekte les plus grands eske m ka parèt m di m se plus grand atis ke tonton bicha m pa kapab lè l tap fè lòbèy li se gade m tap gade l eske m ka di m se pi gran atis ke chachou boys lè nèg sa yo tap fè lòbèy yo se chita m te chita ap gade yo. Eske jounen jodi a m ka di ke m pi gran atis ke King Passy lè Haitian Buju, Samy B, e kòman l rele ankò t ap fè lòbèy, m te ti bebe dèyè manman. Sa ka rive ke mwen, e mwen te jwenn chans mwen nan Papa m Jalou, e nan film sa, Dezirab te ban m chans mwen, ok, men, epi m vin eksploze, ok. M vin fè yon eksplozyon deyò a, tout moun renmen pati ke mwen te jwe an, e ki te fè Papa m Jalou konèt yon siksè, ou konprann sa m ap di w lan, e yon trè bèl film, ok, trè funny, men pati pa m nan mwen te renmen l. M te delivre ladan l, m te mete tout enèji mwen. E pèp la te apresye l. Men sa ne veut pas dire pou otan m pral rive deyò epi m pral di ke mwen pi gwo atis pase this, pase that. Non. Chak moun gen bagay pa yo. E chak atis gen tan pa yo. Se menm jan lè m te piti te gen Papa Pyè Langichat. Apre sa, ok, ou vin tande ainsi de suite, Eko, bagay. Ok? Ou vin tande Tonton Bicha apre. Ou vin tande Tonton Dezirab, ou vin tande bagay, ou vin tande lòbèy. Yeah! Ok? Ban m di nou, ban m di yon bagay koko santi, ban m di yon bagay malpwòpte sal, chawony santi, ranyon, ranblè. Manman kaka. Ban m di w yon bagay, m pap lonmen non, e pa non m pa konnen non, m pap lonmen non w paske m pa vle fè w sipèsta, paske m fè ase de kokorat sipèsta nan Facebook. Ti kaka. Ou foure dwèt nan twou bounda m pou m ka kaka sou pou w ka sipèsta. Non, m pap vin fè w pase pami lafoul. Paske m fè twòp kaka santi sipèsta deja. Nou menm Ayisyen, nou pa konn diferans talan avèk moun ki fò. Tout moun nou jwenn atis, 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 atis ap fè kaka. Non. Moun nan parèt la, li denigre yon lòt, li monte l sal non yon lòt, epi w tande, ah, atis, li gen 100 000 moun k ap swiv li, paske l pale kaka de yon lòt moun, epi atis, atis, atis. Get the fuck out of here, langyèt manman w. Sa pa rele atis. Si se pou sa, tout moun ta atis. Depi menm anvan m te ta konnen si m ta pral jwe nan bagay komedi ayisyèn, mwen te gen dwa parèt monte nan Facebook lan epi m kaka sou yon seri de nèg ki gen non. San m pa gen anyen avèk yo, jis pou m fè non m. Lè m te fè non pa m nan mwen menm, se talan m ki te ban mwen l. Talan ki te ban mwen l. Se pa t non moun ke m te itilize pou m te monte. Se talan m ki te ban mwen l. E pa bagay ke m te kreye nan yon segond, yon jou, yon semèn, yon mwa. Non. It took me years to be the motherfucker that I am today. So fuck out of here with your bullshit. Talking about m gen foli. Hein? Ou mwen egri de video Reginald Calvaire. Koulangyèt manman w. Menm Reginald Calvaire sa w ap pale a, ki se patnè pa m, zanmi m, yon nèg ke m renmen anpil, al mande Reginald Calvaire. Lè m te kòmanse nan bagay fim, kot Reginald te ye? Reginald potko non merd. Reginald potko non merd. Donk m pa ka egri de video Reginald Calvaire. M twouve w byen pèmèt ou byen frekan, byen santi pise, byen santi chawony, santi grès bourèt pou azarde w pou di m ke se foli mwen genyen ou mwen egri paske video Reginald Calvaire lan bèl anpil, so egri m egri. Non, m pa egri salòp sal, koko santi, kaka nen. Kaka nen, kaka chawony, kaka kochon, ban m pale avè w. Grapyay, moun k ap konyen pou pap padap, k ap konyen pou pèpè, malpwòpte, ranyon, ban m pale avè w. M pa egri de Reginald Calvaire. Ok? Ban m tou di w sa si w pa t konnen, malpwòpte. Mwen peye yon tikè avèk lajan nan bounda m, first class, pou m al bay zanmi m èd, pou m al bay zanmi m sipò. Reginald Calvaire, menm di l la, lemonn antye ap tande m, gen 1000 moun k ap tande m la. Al mande Reginald Calvaire. Ok? Lè m te rantre an Florid, lè w te wè m nan avyon, m pral an Florid, m di, mezanmi, videyo 50-50 lan, sipòte l, bagay sesi sela, bagay, lè m te monte a, se lajan nan bounda m ke m te rale, m pran first class, m peye. Ok? Yes, nan American Airlines, first class, m al Florida. Menm gen videyo la. Reginald Calvaire pa t mete yon goud nan bounda m. M t al bay zanmi m, m t al bay frè m, love la. Yes, that's what the fuck I did. Kalanbè santi, kalanbè sèch. Mwen rale kòb mwen m peye first class prèske 1000 dola pou m al bay Reginald Calvaire love lan. Ok manman kaka. Lè fini m rale 1700 dola first class ankò. Apre sa m antre an Ayiti epi m al fè 4 jou Best Western. M desann Ayiti first class epi m al Best Western. Manman chawony. Pa t gen moun ki te met kòb nan bounda m. Nou gen sa kòm defo, gen anpil nan nou depi nou pa ka konprann kijan yon moun ap viv, kòman l fè manje, kòman l fè bwè, kòman l fè bagay, nou gen pwoblèm paske nou renmen antre nan biznis moun. Langyèt manman w! Bèl koulangyèt manman w! Sa se si tranbleman de tè a pa t gentan fini avèk fil fari, sal parès, krèk langyèt manman w nan tranbleman de tè a. Koko.